la, sa k gen la? Patnè pa m. Sa nou la patnè nèg poze? Sa nèg fè menm papa? Ouvè kò w papa. Ou pa janm pa fo menm papa menm. Sa m di la monchè? A yo bèl lanmou wi papa. Men, bon, w konn vin la tou baz? Si m konn vin la, dèfwa m pase la men antouka madanm mwen m lage ka yon zanmi l la papa frè m. An pa di sa, men kòman sa ye menm? Ou konnen, la, ouvè kò l panse gon zanmi m ki vin la patnè, si w pa t gen madanm lage l nan men w frèt, men ou gen madanm, m p ap ka ba w l papa. Ou konnen w ka pale m pa gen mèt. Timoun, bèl timoun wi. Ou konnen si w ka pale m pa gen mèt menm. Ou pa ka pale men ou gen madanm Ayiti men, antre madanm ou. Sa m sa fè madanm Ayiti? Si m al fè sa la m al ba w fanm, ou p ap antre madanm ou baz. Monchè. M pa konn vin avè l la wi. Lion an kanpe pou kont li. Bagay peyi se tèt chaje. Bagay men, bagay sa wap fè la menm. Monchè, e pa fòt mwen patnè, m pap ka ba ou l vre paske madanm ou ka Ayiti menn l ap soufri avè w lontan, ou gen 2 timoun avè l patnè, fò w antre madanm ou baz. Wap gade mwen ki pa gen timoun a madanm mwen m antre l menn e map viv m gon lòt vi kounya patnè nèg ap byen viv menn e madanm mwen tèlman renmen m tou patnè m pap baw manti piti epi m sòti ti manje m gentan prepare tout bagay ou konprann everything now everything straight patnè menn. Sa w fè a menn pa nòmal non se madanm ou menn jere madanm ou menn. Ou konn bagay yo menn fòm jere madanm mwen. Men sa li pa gen pwoblèm non baz. Ou konn bagay yo patnè antouka frèm. Men jere moun nan mwen baz. Ah mwen ki moun sa? Zanmi madanm ou an menn. Non m pap ka baw zanmi madanm mwen. Ah non patnè. Wè bagay la m te di la. Sa e bagay la patnè menn. Sa w gen la menn? Mwen depi m pale de m pale zam ou gen pwoblèm, m montre w limò w gen sa k pase w patnè? Se pa vre, bagay sa moun ou pa renmen bagay sa yo, men sa ou fè zam nan kounya. Monchè m pa t renmen l, men depi lè madanm mwen rantre a m renmen l patnè. E patnè m pap ba w manti, ou wè pou fanm sa patnè, m ap touye, m ap rache, m pa konn sa m ap fè ankò patnè. E tèlman renmen madanm mwen, sèl bagay m kwè nan madanm mwen, li pap fè nenpòt kaka, ou konprann? Ou konprann? Mwen fanm sa e Bondye ki te sere l mwen. Ok patnè m. Bèl koze wi menn. Antouka patnè panse avèk antre madanm ou an wi frè m. Ok. Alright baz, respè. Mesye, mesye ap mache avè zam sou li mesye. Humm ala piti fò se Djinlove. Si nap swiv byen nap wè Djinlove se pa lan vòlè fanm zanmil li fò sèlman men li fò tou li gen tèt. Djinlove annik kwaze avèk Loveson premye bagay li fè se pran telefòn li rele Staline. Paske depi Staline tande vwa Loveson deyò a li pap soti. Li rele Staline yon fason pou l kapab tande vwa Loveson deyò a. Humm ala piti entèlijan papa. Men sèl sa map di Djin, pwovèb la toujou di ret trankil se remèt kò. Depi wap vòlè yap kenbe w yon jou kanmenm. Humm m la pou m swiv kòman sa ap dewoule. An nou swiv avè m. Se te Djin. Eee bagay genlè ap mal mwen. Gade misye. Staline, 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 cheri. Mezanmi, m tande tout bagay yo. Ou tande mouvman zam nan? Bonswa madam. Bonswa. Silvouplè madam, m ka wè avèk Lobson? Lobson? M pa kwè gon Lobson ki rete la non madam. Oh. Men se nan adrès sa yo voye m e fòk mwen wè avè l jodi an. Ou si se nan adrès sa madam? Yes, se nan H lan la yo voye m, yo ban m adrès la byen, yo di se la l rete. Oh, m vrèman dezole, madam, paske mwen rete la lontan, m pa janm konnen gen yon lòt Son ki rete la. Men, ou si de sa w ap di a? Wi, madam. Epi tou, moun nan gen dwa voye w nan yon move adrès. Ou tcheke byen. Bon, ou wè sa w di an la a? Ya, gen dwa se nan yon lòt kote. Paske, se yon moun mwen te ye menm. Eskize si m ap pale de vi prive mwen, men se yon moun mwen peye epi l ban m adrès la. M pa kwè l ta ban m yon fo adrès. Ou si sa? Se sa k fè m bon, pou jan w ap pale avè m nan la, m pa kwè. Gen de lè moun yo konn pran lajan, li bezwen fè kòb, li ba w yon move adrès, epi li fè kòb la, l pran kòb la, ou pa janm konnen. Oh, Bondye. Ebyen, pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, m byen kontan rekonèt. Paske jan m wè w pale avè m nan, byen dosil, m pa kwè l ta anndan pou ta di m non, ou pa konnen. Non madanm, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. M gentan wè sa, m gentan wè sa lakay ou. M pa t ap ba w manti sa, bèl madanm ke m, m pa t ap janm ba w manti konsa. Epi tou. Ebyen, ok, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Tcheke lòt zòn yo la, maybe li ka nan lòt zòn, li ba w move adrès. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. M ap fè sa yon lòt jan. Ok. Mèsi anpil. Pote w byen, ok? Ou menm tou. Alright. M pa kwè sa. M pa kwè pou rasta ta ban m yon fo adrès sou tèt pòt mwen. Bon, m al chita. Mezanmi o. Mwen la pou mwen. Kijan Staline ap jere zen sa yo wi. Li la byen fò ansanm avè m. E se dèyè m e li fè pòz e mwen l vin wè. E pou fè bat mwen l vin wè wi non. Nèg li l te bezwen wè. E gwo koze. La pou mwen. M pa kwè pou Mezanmi pou tout kòb sa m depanse la poutèt yon ti adrès hey m pa kwè pou Rasta ta ban m yon fo adrès Wè moun nan lari sa yo moun ki annafè avè yo. Pou m bay rasta tout lajan sa! Pou rasta ban m yon fo adrès. You know what? M ap bay Lòpsonn sa vag. M ap ba l vag. M ap depanse yon, bon, kisa m ka fè ankò? M mete kòb deyò, m pa ka jwenn kay nèg la. Tout tripotay m fè a moun, yo pa ka ban m kay la. Sa pou m fè? Ke m ba l vag. L al jwenn apa l nan lari an. Bon sa m ta fè avèk rasta sa? Bon si l pa t gen zam, m ta mache sou li, men malerezman èske m pral mache sou moun sa? M bezwen mouri? M ba l vag. Hehey! Chalmas! Ala kote gen koze lan lanmou mechan. Tati fèt kare depanse lajan. Podyab Tati. Li bezwen konn kay Lòvson pou l ka bay Lòvson pwoblèm. Men Rasta menm, li tou kontinye ap fè raketè sou li. Ala nonm raketè papa se JM. Humm. Men non tenten mesye, m pa di moun, fi a vin jwenn mwen nan lari, vire tounen pot kòb ban mwen, m montre l, montre l kay Lòvson, montre l kay Lòvson. Si yo pa bat li la e gwo chans, m fout li lwe yon kay. M fout li lwe yon kay, vire tounen, montre l kay Lòvson, montre l kay Lòvson. M sore pou matant Tati, m fout ou lwe yon kay. Mesye, djanm yo fòkè mesye, ooh, rasta. Yon kòb wi mesye, e li ban m kòb ankò pou m manje. Bondye a gran. Kiyès ki nan pòt la la? Banm gade mwen. Se ki? Oh, antre non. Mezanmi tann dat sa pitit map tann ou la ou pa janm vini. Pa kòmanse, ou wè m pa menm rete menm. Oh. Si mari w te vini. E mwen k pral rele li wi. Mwen m chita la kè m ap kase pou ou wi. M chita la m pa dwat non pitit. Non pa bezwen kase pou mwen pitit. M chita la m pa dwat. Bagay pwofesyonèl k ap regle. M la pou kò avè l. M la pou mwen nèg sa. Mezanmi m rele l wi la papa. M la pou mwen nèg sa. E ou pa di non kijan bagay yo pase la menm. Wè m gentan vini, m pa janm rete menm. Kijan bagay yo pase menm. Eh! Men m ape kenbe w, ou pa konn vin la tou swe. E pa vre. M pa kwè. M kwè pandan m nan pak la ansanm avè Jinlove epi se menm tan an tou mari m vin parèt. Pa di, ki yo fè sove? M t al pipi, m t al pipi, se pandan m ap pipi epi Jinlove, bon aksyonè ke l ye, li rele m pou m tande vwa l. Ou wè sa m ap di w la? Ou pa bon wi! Nonm sa konsa, li t ap tou touye m wi. Kounya la, w ta pral mete m nan cho. Li t ap konnen, li t ap konn se konplo mwen avè w wi. Next time toujou di w. Toujou di w be careful. Nèg la ye wi, pa sa k fè li rele m pou m tande vwa mari m deyò pa soti. M ta pral soti. M la men dan le sak. Bonjou k pap pou ou. Bonjou k pap pou ou wi. Depi m wè l pa posib mwen nan pale. Alo? Yes baby. Ou mèt vin chache m kounya wi. Oh ou te tou prè a? Oh men ok pa gen pwoblèm. Men m ap soti talè. Uhmm. Te tou prè a. Sa vle di la, si w pa t gentan rive la, li ka rive la anvan w wi. Men fò li, men si w te vin nan pòt la pi kote l ou vin. Yo pa t konnen. Bon m pa t ap konnen. M pa gen kenbe m. M pa p rete non. Kilè n ap pran kò la? M pran lòt randevou ankò. Lè w ap vin ankò, fò w di m pou m ka prepare bagay kite pou ou wi. Bon, pa gen pwoblèm. Lè sa m ap fè anpil tan ansanm avè w, men fò m santi soutyen ou konnen. Pa rete konsa pou m al wè nèg la. Oh. Mezanmi, m pa gen zanmi isit sèl ou menm. M ap kouri la sèl mwen menm. Oh. M p ap vin nan zen tou nan Amerika. Pa gen zen. M p ap nan zen tou. Ah, m pa renmen lè w ap di sa. Ki zen? M ap nan zen. Ebyen m ale wi. Enben, m te byen kontan wè w wi. Ok, mwen menm tou. M ap tann ou. Enben ok. N ap pale w a rele m? Ya m a rele w. Enben ok. Bye. Afè Staline sa a se tèt chaje. Kounye a men l al nan pak la, nèg la manke kenbe l. Yo manke kenbe l. E mwen menm m pale l. M pale l pou bagay sa. Baby! Chéri! Yes, mommy. Vini non chéri ou pral achte bagay pou mwen, m ka fè manje. Ok. Achte pou mwen. Pou dat tan sa m rele w chéri, m ap anndan la, yon bagay m ap di w al achte, ou pa janm sòti. Sa w gen? E malonèt sa m pa renmen ansanm avè w la. Mwen malonèt la? Yeah. Ok, m malonèt. Chak m voye w pou al achte yon bagay pou mwen, ou toujou ap pran tan. Sa w ap regle anndan konsa? Ou pale twòp. Sa w gen chéri? M te gentan di w kisa pou achte, pa vre? Bon men degaje w pral achte bagay yo ban mwen. Fè vit. M ka fè manje a. Fè vit. Anvan l ta, fè vit. Yenyen. Fè vit! Wè ou pa kite anyen mwen nan sa. Kòman m kite pou ou a? Sa m te di w m ap achte a, m ap tou achte l. Kisa w te di w t ap achte? M pa gen anyen non. Ou p ap achte anyen nan kòb mwen an non? Ok. Mwen ok cheri, m ap vin. Degaje w. Fè vit. Kounya pou w vini wi. Ok. Kounya m ap tann ou. Cheri ou pa gen kle machin nan mwen? M pa konnen e nan men w li te ye. Ok. Kounye a voye l la la kounye a la. Li poko janm ap vini. Pwoblèm sa m rayi avè l. Mesye, sa pa bon menm la menm non mesye. Sa pa bon depi yè m pa manje non menm. Bouch mwen gen gou pa bon, m pa manje men. Pa gen bras, m pa ka brase moun. Sa menm. Sa k fè la menm? Ouff! Gade lè l ye! Mesye a poko janm ka antre toujou? E bagay sa m rayi ansanm avèk li a. Ou mèt voye li pap tounen. Fò m rele pou m konn ki kote l ye. Kounya manje a t ap gentan prèske kwit la. Kounya ou wè kèk vagabon jwenn deyò a la wi. M bezwen konnen dat tan sa. Gade, gade. Gade, tèlman l pa vle ale, wi, tèlman l ap prese, li jete youn nan kòd la. Dat sa l pa pikòp telefòn nan? Sa toujou ap fè tèt cho menn. Voye m al pou bagay. Yeah chérie. Chéri, dat tan sa, oh! Bebe, se non stop ou voye m chéri. Men si gen moun avan, m pa ka annik parèt m parèt devan moun yo chéri. Pou dat tan sa, ou vle di m se moun ki te gen devan w lan konsa, chak jou se konsa. Chéri, gen moun nan store lan chéri. Chak jou toujou konsa, kounye a kèk vagabon jwenn deyò a la ki fè w ap pale anpil deyò a la ki fè w pa ka rantre. Fè vit m bezwen fè manje a, fè vit. E ou m ap tann. Vagabon sa a. Mwen an afè avèk vagabon vre. Sa wè lap rele m nan la, li cho la, fanm ale vit, bagay pral pale anpil nan tèt mwen la. Pral pale anpil la. Yon bèl madam kap vin anlè a m pral brase l. Gade sèl solèy oh hey. Se janti may volo avèl se pa janti map brase l byen wi. Kite l vini. Tout dat ou voye moun nan la. Ou cheri menm. Li pa janm ka vini. Kounya moun sa tap gentan kwit la wi. Men mwen cheri, men mwen cheri. Tout dat tan sa. Oh oh M rayi lè m voye w nan makèt pou mwen konsa M rayi sa Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m Ou fè m fache, ou gate sanm Gate sanm Cheri relax, relax ok M konnen m pèdi yon ti tan vre men m vin a bagay yo ok Ok Yes, men bagay yo E kon bouch ou gou Ebyen cheri si w gen rezon ou di gen rezon ou konnen nou pa nan fache M pa ka fache avè w vrèman non Bouch ou gou twòp Alò gen kòb toujou cheri E kòb sa tèlman w ap prese w kite kòb ou jete l atè Ban mwen nan fi sa se mache tout bagay Non m pral verifye pou m wè Ah ebyen cheri m gon chita la M ap tann ou Ayy Sa ti pitit sa men pa nan pinèz Paske m konnen avè patnè sa m t ap pale la l pral pale plis M tande w ap bage devan. Baby e pa avè w cheri. Ok. Yeah. Men bagay la m pa achte cheri. Ou pa achte afè nan kòb mwen nan. M ap pare pou ou. M te ba w kòb la anplis vre. M achte tout bagay yo cheri. Wi. Apre sa pa pede voye m non ale. Pou m pa pede voye w? Ki moun pou m voye? M gon timoun la? M ap voye Sapi. E ou pou m voye? Prepare manje a pou ou cheri. Yeah. Ok. M pap pran anpil tan non kounya m ap fini. M ap poze. Madam. Bèl madam. Oh, bèl madam, sa k gen la? Bèl madam. Oh, ou fè stil sou mwen. Kote m konnen w mesye? Bèl madam, kote m rekonèt ou? Ou pa bezwen rekonèt mwen cheri. Yon bèl madam k ap pase tankou w. M pa bezwen rekonèt ou cheri. Cheri, m pa gen pil pale anpil m ap fè non cheri. 5 dola pou jere m la m al pran yon bagay la. Pa bon menm la non cheri. 5 dola, kote m trape 5 dola mesye? Gade yon koze. Oh cheri. Kote m jwenn li? Bèl madam tankou w pa gen kòb sou ou. E ou menm tou, poukisa ou pa chèche yon travay pou fè? Cheri, e pa sa m. Valè travay ki gen nan yon peyi. Cheri, e pa sa m di w non, e pa sa m di w pou fè, e pa sa m di w non cheri. Jis 5 dola pa. M pa genyen. M pa genyen sa m di w, m pa genyen. Ou si w pa gen kòb sou ou? M pa genyen, e mesye. Ey. Ey. Ban m tout sa. Kalme, kalme tout sa k sou ou. Menm kilòt w ap ban m la. Hello, hello, kote fanatik Sapi yo? Fanatik Sapi yo, la sanble Sapi gon nouvèl byen detèmine pou nou la, ok? Jodi a m vin la, m vin di nou, m te byen kontan lè nou te kòmanse pran wout la avè m. Men m rive yon kote, m wè nou kanpe jis dèyè. Sa pa fè m plezi non. Poukisa? Travay lan, Sapi ap fè l pou nou. L ap pote plezi lakay ou, men poukisa? Ou manke abòne, ou manke share videyo yo, ou manke pataje yo. Nou kontinye travay pou ou, men fè kè nou kontan. Ou pap peye lajan non. E travay la pa anpil pou ou. W ap sèlman abòne, epi w ap aktive ti klòch lan. Lè w fin aktive ti klòch lan, tout videyo nou sòti avan yo, se ou k ap wè yo wi. Fanatik mwen yo, pa dekouraje. Gen anpil sipriz dèyè. Ok? Nou pa ta renmen wè jan m pral blaze Djinlove? Mwen pa la, misye al file madanm mwen. E m kwè nan madanm mwen, misye fè dezòd sa. M ap rive sou li. Nou pa wè jan Loveson sot kwaze avè Djinlove la? Nou pa ta renmen wè sa k pral pase? Èske nou pa wè kòman Tati sot frape pòt pou l al chache Loveson? Eben, pou w wè l avan sa k ap vini an, se abòne, aktive ti klòch lan. Epi travay la fèt wi. Fanatik mwen yo, pa dekouraje. Sapi ap travay pou nou. Ok? Men anpil, chay pa lou. Epi, devan!